Nan mond mistik lan, se Ayibobo. Bonjou tout moun. M panse ke jan nou wè vizaj la, li pa enkoni, se aktè pa nou, Kenny Wade Prodz. Jodi a, se pa sèlman feyton nou jwe, nou vin dekouvri yon lòt bagay nan mond mistik la. Paske yo di dèyè mòn gen mòn, avan m rive la, m travèse yon pakèt mòn. E menm dèyè mòn sa gen lòt mòn toujou. M pral gade kisa k gen nan kay la. Bonjou, bonswa tout moun. Nou konn vizaj sa deja, se Kenny Wade Prodz. Nou pa sèlman jwe sinema. Kounye a, nou gon lòt bagay n ap fè. N ap dekouvri sa k nan mond mistik la. Yo di dèyè mòn gen mòn, m mache anpil pou m rive la a. Jodi a, m avèk yon gwo anperè isi a. Sa nou pa ta konprann. Bonjou anperè. Bonjou pitit gason m, ayibobo gras la mizèrikòd sou non bitasyon sou non ginen yo. E jodi a m mache anpil wi pou m rive la a. A kiyès m ap pale menm? Avèk Ougan Bo. Entèvyou sa avè w. M parèt la san m tresayi. Non, m pa konn, gade, m pa konn si tabak la deranje w tou. Depi jou madi, m avèk liv la nan men m e tabak mwen fimen. Non, li pa deranje m. Ebyen, ok. Okontrè, depi m lakay ou, m konnen w ap pwoteje m. Ou lakay ou, pa gen pwoblèm. Ok, Ougan Bo. Ougan Bo, lè m parèt la, m wè gen kwa nan baryè a. Poukisa lakwa sa a? Bon, kwa sa yo, ou sipoze genyen non badi. Fò w gen nan badi, premye sa pou w gen nan badi, se feray lan, dife a. Ok. Avèk dife a, avèk feray lan, depi w moun ap vini, fò w gentan konn si l bon moun, si l move moun. Ok, ou gen. E ou te mèt Ayiti. Ok. Feray lan, li menm l ap fè w konnen si gon move moun k antre nan lakou a. Men Ougan Bo, ki kote ou soti nan Ayiti? M soti yon kote k rele Benè. Lavale Jakmèl. Ok. Ougan Bo, lè m chita la, m santi kòmsi m te frèt deyò a, lè m rive la, m on ti jan cho. M gade m wè balèn limen, m wè kwa, m wè premye sa k parèt jwenn mwen se yon bouk kabrit. Poukisa bouk kabrit sa? Non, bouk kabrit sa, se li menm ki mèt lakou a. Ou wè m mete l nan kòd la, se poutèt nou menm k ap antre la. Depi w wè moun nan ap antre la, se li menm ki fè m sin. Moun nan ap antre nan lakou a. E si w pa bon moun tou, si w gen yon bagay sou ou, ou wè l ap kouche, l ap woule atè. Anpi m ap gentan konn moun nan pa bon moun. Ougan Bo, m ap vin dirèk sou ou. Vini la a, se paske yo di m gen yon pakèt bagay ou fè. E fò m di w sa, eskize m wi. M se moun Benè, m se moun Leyogàn. Pase manman m, papa m e moun de kote. Ou sot nan gran lakou. Nan gran lakou. Trè byen sa. Ougan Bo, nan mond mistik lan, yo ap esplike m yon pakèt bagay. Mwen menm lè m rive la, m wè sa yo konn di an, malgre se diferan, men m pa wè l enposib. Ougan Bo, kounye a gon bagay k ap fè aktyalite. M wè gon pakèt moun ki ap kouri dèyè sa yo. Men mwen m bezwen dirèk avè w, m bezwen poze w kèk kesyon pou m konnen èske se vre. Ou pa gen pwoblèm. Travay ou fè yo, èske kòmsi moun pa janm vin repwoche w avan m antre sou travay ke ou fè? Ou poko janm fè yon travay pou moun repwoche w? Bon, gen moun, gen de travay m fè sou 7 jou, lè 7 jou an pase, moun nan rele m, li 7 jou an pase, m di l non, tann 9 jou. M etidye. E sa t fè tou, m gen anpil liv, ou wè sèl liv sa, vann 1000 epik dola. Lè m di w dola, ti liv sa, e pa kòb ayisyen, e pa kòb dola, e pa dola ameriken non, kòb ayisyen. Ah, ok, ok. 1700 dola k la. Tout resi yo la, tout resi liv ou wè la, tout la. Gason an, gason an ale. Si w vle l vini san pantalon, l ap vini sou w san pantalon. Pase n gen espri pou sa. Si w vle l vini dous, fanm nan vini dous, l ap vini dous. Si gason, si w vle l vini amè, l ap vini amè. Ougan Bo, ban m di w yon bagay. E m konn souvan tande yo di yon fanm ki ale oubyen yon nèg ki ale depi w pran l nan maji, moun sa yo toujou nan diskisyon, toujou nan goumen nan kay sa. Pwoblèm ki genyen, gen moun nan ki fè travay lan, li pa peye bòkò a. Depi w wè fanm nan vini oubyen gason an vini ou pa peye bòkò a, l ap toujou chofe travay lan. Paske si fanm nan vini, si gason an vini w ap rele bòkò a, fanm nan antre oubyen gason an antre, kounyela a, l ap fredi travay lan, li gen sekrè pou l fè, anpi pou l kanpe travay lan. Moun sa p ap ka ale ankò. Non, moun sa pa ka ale ankò. Sa vle di E nou pa ka goumen, nou pa ka tire kò. Li kondane la avèk moun. Li kondane la avèk moun nan. Men, gen moun nan ankò, gen gason an ki bezwen fanm nan pou l jwi l, pou l pran sa l genyen. Ok. Ban m yon lòt bagay ankò non, ougan Bo. Kòm ou di m fè plizyè bagay. Gade, moun nan bezwen yon boul bòlèt. Vin lakay mwen la, m ap ba ou l. E m, ou vin dèyè patat, m ap ba w patat. Ou vin dèyè bannann, m ap ba w bannann. Ou p ap vin dèyè patat pou m ba w manyòk. E moun nan te mèt gen kèlkeswa maladi mistik lan sou li. pran nan poud, gen mò sou li, ou pa gen pwoblèm. Ou mèt rele m lè w vle. Ok, ougan bon. E ankò, moun nan li menm, li bezwen travay lajan pou lajan. Li bezwen fè sakrifis. E si moun nan li menm li vin lakay mwen, li pa gen kòb, m gen kòb anndan pou m fè l siyen foure men pou m prete l, pou m ede l fè travay la. Paske m kwè nan sa m ap fè a. Yon sèl bagay, tout travay yo gen kondisyon yo. Ou gen w ap peye 7 pousan. Kòb pou kòb, 7 pousan. Men si se pa mwen menm ki fè travay lan, se rale m ap travay, rale travay lan pou w ap peye 9 pousan. Si w te fè sakrifis lan ou lòt kote. Paske gen moun ki fè sakrifis, gen bòkò ki fè sakrifis, li fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, moun nan pa janm jwenn rezilta. Chak jou, yo di l yon bagay. Lakay mwen pa gen sa. E sa k fè gen anpil bòkò k ap travay sou non m. M rele bo, men dyab la rele bonbade. Bonbade. M travay a bonbade, m travay a kouloubaka, m travay a kriminèl. E m travay a lwa k rele 110 a. Ou wè chanm sa? Se yon lwa k rele 3 bèk. M pral dèyè l Lagonav. Yo di lwa sa pa ka rete menm kote avèk lwa m achte yo avèk ginen yo, kounye a m fè kay pou li apa. Ou mèt poze w sou chanm sa, paske mwen menm depi m vin la a fò w montre m tout bagay. M ap montre w tout bagay. Chanm sa a w ap pale a fò m wè l. Ou pa gen pwoblèm. E moun nan nou travay tou, li bezwen yo peye l pi plis, oubyen li bezwen grad li moute l pa gen pwoblèm. E moun nan te mèt nan kèlkeswa peyi l ye a, ou rele m m ap voye travay lan ba ou avèk liv. E poutèt sa gen anpil bòkò ki peye m 50 mil, 60 mil goud pou m al espedye travay pou yo al lòt bò avèk liv la. Paske liv orijinal pa fè kopi. Depi w fè kopi l, li gate. E sa k fè m di kèlkeswa moun k ap gad videyo m, rele m sou videyo, rele m sou apèl kamera pou w wè si e mwen k ap travay pou ou. Paske anpil bòkò bay non yo non bonbade y ap travay avèk lwa k rele bonbade a. Poutèt yo wè sa bonbade ap fè. E lwa bonbade a se lwa granpapa m te konn travay. M p ap tèlman ale twò lwen. Kòm ou di m ou fè tout bagay. Tout travay. Pa gen pastè k konn antre la? Bon, gen de bagay ou konnen se bagay sekrè yo ye. M pa ka di w yo. Non men ougan bo. La a se kay ougan bo. Non. Kèlkeswa tip de moun ki antre la a. La a gen tout kalite moun k antre isit lan la a. Gen moun nan ki pa vin lajounen, yo vin lanwit. M konprann. Ougan bo, tankou mwen menm, m gon, fò m di w byen, m gon ti kòl mad. Men m wè l ap mache klopi klopan. La a mwen menm m vin la a tou ougan bo pou m konn sa w ka fè pou mwen. Èske ou wè l fasil pou m? Gade pitit mwen, sa se blag li ye. Sa se yon blag. M ap jwenn rezilta. Gade, bon m ap ba w kantite chèz pou w achte pou w met nan kòlmad lan. Si kòlmad lan pa plen moun. Tankou mouch. Pitit gason m sa pa gen pwoblèm. Ougan bo, sa m anvi wè a fò m wè l ougan bo. Ou pa gen pwoblèm. Ou fin esplike m tout bagay. Tout bagay. Ougan bo kounya, kisa k ap avè m? Ki fòs w ap bon mwen pou m antre nan chanm sa m wè la ougan bo? Depi w avè m. Depi w avèk mwen, depi w wè kabrit sa deyò, ou pa gen pwoblèm. M sou kont ou wi. Ou pa gen pwoblèm. Ou pral montre m tout bagay ki andan. M pral montre w tout bagay. Ougan bo, devan. Wouch, anperè, m wè la anpil wi. Anpil bagay, anpil bagay. E konsa nou travay la tou. Hee, anperè, tankou la m wè li parèt tankou se yon biwo, yon pakèt bagay sou li la. Se la m chita, m fè leson. Si m pa gen sa, m pa ka fè leson. Ok, sa sa ye, anperè? Sa se li menm ki rele bonbade. E la l plase. Anperè mwen depi m vin la m vle wè tout bagay. Ou pa gen pwoblèm. Gen bagay m wè toujou la anperè. Ban m yon ti espas la anperè pou moutre m kèk bagay toujou. La, se lè kliyan an vini. Si kliyan an vini, m te mande l 50 goud, li gen 40 goud, kounyela m fè l vin la. L ap siyen la, l ap siyen la, anpi m fè l foure men ni. Sa son sèkèy. Sa son sèkèy. Anndan sèkèy sa a, anperè. Se lajan k la. Si moun nan manke kòb, si moun nan manke kòb, e la l ap vin siyen pou l vin prete. Sa son sèkèy lajan. Lajan k la. Ok, anperè. M wè gon ti chodyè. Konbyen pye sa ye, anperè? Ti chodyè 3 pye. M wè l nan asyèt blan. Li nan asyèt blan. Sa son travay li ye la. M wè gen 2 wòch sou anba l. Wi, son travay li ye. Poukisa 2 grenn elastik sa yo? Ou menm ki di se wòch, sa se pyè. Ok. Anperè, 2 grenn elastik sa yo. Paske moun sa li menm se mare l bezwen mare moun nan. Ok. Anperè, pa di m fò w pale anpil non. Non, pa gen pwoblèm. Anperè, la m wè gon djakout. Ou konnen bòkò a li menm fò l gen makout li kwoke anndan badji la. Anndan badji a. M wè gen malèt la tou. Wi, se malèt moun ki vin resevwa. Kounye la nou pral antre la. Ok. Anperè m wè gon lyann ki mare la wi. Toute moun ki mare. Lè w wè travay lan fin fèt konsa, travay moun nan gentan jwenn travay li kounyela, m kite l la. Di m, lyann sa ou di m se ladann yo mare moun. E ladan yo mare moun. Anperè, bon, kòm ou te gentan di m konsa m mèt antre, m sou kont ou la. Ou pa gen pwoblèm, depi w avè m ou pa gen pwoblèm. Anperè, m te yon ti sèkèy. Kounye a m yon gwo sèkèy. Ban m yon ti esplikasyon sou sèkèy sa, Anperè. Bon, pitit gason mwen, sèkèy sa se sèkèy lè moun nan vin fè sakrifis. Lè moun nan fin fè sakrifis, fò l jete 3 kout tafya sou sèkèy lan pou l pase l nan figi l. Apre sa, pou moun nan fè lese pase moun nan. Ou konnen l mèt ou bèt ou pwal vann, fò w fè lese pase l. Depi w fin fè lese pase moun nan, ou foure l anndan l. Ou p ap ka ouvri l pou m wè l, Anperè? Non, sa kondisyon sa l pa ka ouvè. Ok, kòm Anperè se ou k di m ou p ap ka ouvri l, non, li p ap ka ouvè. Mwen m te deside wè tout bagay. Ou pa gen pwoblèm. Se sa, Anperè. Bon, sa se la moun nan resevwa lajan ni. Moun nan mete lajan l nan malèt li, apre sa m prezante l devan papa Lisifè. Kounyela, lè nou sot la, nou pral kot papa Lisifè. M wè gen kola la, Anperè. Wi, se sen yo, se tout bagay ki la. Tout sa w wè la, ou pa gen pwoblèm. Anperè, gon grenn kesyon. M konnen l pral enposib, men m ap poze. Ou pa gen pwoblèm. Mwen menm s on moun ki toujou di tèt mwen, m se jan yo rele sa, e kan m a wè, m a kwè, jan yo rele sa yo, e ok. Anperè, m wè lajan la. Mwen menm, m bezwen konn si kòb sa yo bon. Anperè. M pral montre w. E mwen menm, m ap fè w kado, fè m kado ladan l. Wi, Anperè. E gen chanm toujou, Anperè? Gen chanm toujou. Ann ale, Anperè. Fè sin de lakwa. E mwen k ap antre. Hey! Anperè! Kounyela, se la tout kontra fini. Ou wè sa l make la? Sakrifis. Ay nan chanm Lisifè a ou ye la. Anperè, men m wè isi a la, si m ap kontwole 1, 2, 3, 4. M wè 4 sèkèy si m pa twonpe m, Anperè. Bon, sèkèy sa la, se moun ki Ozetazini, Brezil, Chili, nan tout peyi lwen. Sa se kòb ki ladan, si moun nan lòt bò, li pa gen kòb, li di m li vle m fè travay lan pou li, m di konbe kòb ou genyen, li di m li gen tan, m di eben m ap prete w tan. Anperè, travay lòt bò a, lè moun nan lòt bò, li voye fè travay la isit, kòman w transfere travay sa a, kòman w voye travay sa a? Bon, travay sa a avèk espri. Tout bòkò pa travay menm jan. Gen bòkò al di w li voye w travay Chili a 7 espri. Li voye l Ozetazini a 7 espri. Li voye l Miami a 7 espri. Se pa vre. Tan peyi a pi lwen, ou voye l al a plis espri. E poutèt sa m travay avèk liv. Anperè, èske sa se yon krich oubyen jan yo rele l kalbas? Non, sa se la Lisifè ye la a. E li menm pou m rele, pou m remèt li lajan, epi pou l ba w lajan w. Pou si e le dènyè kontra w ap pran la. Anperè, ou di m p ap gen anyen. Ou p ap gen anyen. Sa se plim pou siyen. Pou siyen tout bagay. Sa se yon fanm, mwen. Tout bagay. Tout bagay. Anperè, mwen menm se kan m wè m ap kwè. M ta renmen w fè m kado l mèt se 1000 goud, li mèt se 2000 goud pou l sot la pou mwen menm pou m wè ki lajan l ye, Anperè. Ou pa gen pwoblèm pitit gason m. M pral moutre w. Pase nan men w. Pase nan men w. Ou pa gen pwoblèm. E pitit ou k la? Ok. Anperè. Oh! Ou pa bezwen pè, avè m ou ye. Avè m ou ye, ou pa bezwen pè. Anperè, m pa bezwen. Avè m ou ye, ou pa bezwen pè. Ou mèt kite l, Anperè. Avè m ou ye, ou pa bezwen pè. Anperè, m pa bezwen. Avè m ou ye, ou pa bezwen pè. Wè, avè m ou ye, ou pa bezwen pè. Anperè, Anperè, ou k ban mwen l wi. Ou pa bezwen pè. Mete l nan pòch ou. Anperè, m pa gen bous. La se, sa se kòb moun nan peyi etranje. Yo peye 7 pousan an. E 7 pousan an li menm, lè moun nan bezwen 1000 dola, 2000 dola, pou m travay pou li pandan l lòt bò. Kounye la, li voye non l ban mwen, m fè l siyen. M fè l siyen tout bagay, apre sa, lè m voye travay lan ba li nan menm kòb m voye ba li an, kounyela a, si m prete l 2000 dola, l ap bay 4000 dola. Anperè, si l prete 1000 dola, l ap bay 2000 dola. Anperè, kòb sa a, ou di m mèt ale avè l, achte avè l. Fè sa w vle avèk li. Sa vle di bon kòb ki nan men m. Ou mèt fè sa w vle ansanm avèk li. Kòmsi sa m wè la se bon kòb. Se bon lajan. Ou rive yon kote, yo di w li pa bon, mennen moun nan vin la. Ou pa gen pwoblèm. Ou mèt mennen, ou mèt mennen ata Palè Nasyonal vin la. Anperè, gon lòt kesyon m ap poze w. Yo toujou di m, lè moun nan travay kòb pou kòb, pitit moun nan konn pa jwi kòb la, fanmi moun nan pa ka jwi kòb la depi moun nan mouri. M vle pou ban m yon esplikasyon sou bagay sa a, paske lari a, se konsa moun nan, moun yo pran l. Non, se pa vre. Men kòman l ye. Si w vin dèyè w travay lakay mwen, e lajan pou lajan, mwen di w w ap bay 7 pousan. E rive katran, w ap bay yon bèf. Ou bay yon bèf ane sa a, lòt ane, lòt ane, lòt ane, ou fini. Men si w fin pran lajan an, w al banboche, w al gate li, ou pa peye bèf lan, se pwoblèm pa w. Ok, Anperè. Mwen menm garanti w, Anperè, ou wè isi a, sitou pou kòb sa a, m pral eseye achte avè l. Ou pa gen pwoblèm. Pa melanje l a lòt kòb senpman. Ale avèk li labank al chanje l. M dakò avè w. Ou pa gen pwoblèm. Ou wè, Anperè. Bon, antre anndan. Ok. Anperè, lakou a anpil wi. Lakou a anpil, lakou a anpil. Bagay yo anpil wi, Anperè. Ah, w ap antre yon lòt kote avè m la, Anperè? Ah, yon lòt kote m ap antre avè w la. Ooh, bon m kanpe, Anperè. Ou mèt kanpe, ou pa gen pwoblèm. Hey, Anperè, m ap gade, m wè tout bagay la. Tout bagay nèt. M wè yon kwa, Anperè, sa n fè la? Bon, kwa sa a se lè m sot nan simityè ansanm avèk moun nan. Ok. Moun nan sipoze vin li Monbelong la. Ok. Depi m sot nan simityè, li vin sipoze li Monbelong la. Ok. La se manje, m prepare manje, tout bagay sa yo la. Gade m yon pakèt bagay la. Wi, tout bagay. Wonm, m wè pil bagay. Tout bagay nèt. M wè sèkèy la, tout bagay. Wi, tout bagay. Sa konekte avèk bawon, pase m travay nan simityè. Ok. Ou konprann? Anperè, m wè gen yon pakèt, m te ka di imaj. Wi, bon, ou konnen fò m mete wonm devan yo, sa se liv sa yo, avèk liv sa yo m travay, gen de bagay tankou, gen de fwa m lè jou madi, jou vandredi, se la m chita m avèk liv mwen, m ape gade seri de bagay, espri yo. Eskize mwen, Anperè, m wè la, e ponya sa? Bon, ou konnen depi w al nan simityè, se travay sakrifis li ye. Fò gen ponya, nan chanm sa fò gen ponya. Ok. Sa vle di la, Anperè, si m vin la, dèyè sa m vini an, se li m ap jwenn. E li w ap jwenn. M p ap ba w, ou vin dèyè patat, m ap ba w patat. Ou vin dèyè bannann, m ap ba w bannann. Ok. Ou pa gen pwoblèm, pitit gason. M wè ti pistach. Wi, tout bagay sa yo la, se travay bawon yo ye. M wè ze poul. Tout bagay nèt. Bon, m di ze poul, men m gen dwa wè l kòm ze poul. Wi, kòm ze poul, ou pa gen pwoblèm, pitit gason. Sa se rad sa yo. Sa se rad moun, sa se rad moun ki nan prizon. Ki nan prizon. Oh, ou lage moun ki nan prizon tou? Yo te mèt kondane w. Yo te mèt kondane w. Li mèt lòt bò, li mèt isit, li te mèt Ayiti kote l ye a. Anperè, ou travay. Anperè, moun yo bezwen nimewo telefòn ou ankò. Paske gon adrès fòk moun yo vini byen. Enben ok. Egzakteman m bezwen konnen egzakteman adrès sa a menm, Anperè. Adrès lan. Depi moun nan bezwen m l ap rele m, se Bidyamèy. Telefòn nan. Se Bidyamèy men m travay a la nasyonal. An, sa vle di de Bidyamèy a la nasyonal. Zòn nan rele Bidyamèy. Bidyamèy. Men. Fanatik yo jan nou konnen l lan, se Kenny. Alò m pral, m pa di m pral dezapwouve Ougan Bo non, men Ougan Bo te ban m 50 dola meriken, m pral gade pou m wè si 50 dola bon. Kamera, swiv. Ok, m antre nan bank mwen la pou m demanti Ougan Bo. M demanti Ougan Bo nan bank lan, m vin chanje kòb lan. Paske fò m demanti Ougan Bo. Fò m demanti Ougan Bo. Alò men ni, m nan liy nan. Mwen nan liy nan. Nan liy nan, m pral chanje 50 dola Ougan Bo a. Men ni, men 50 dola. Nou wè klè, mezanmi, m nan liy nan. Nou wè m nan liy nan. M vin chanje kòb lan. 50 dola a, m vin chanje l. Men ni. Paske mwen menm m p ap pran anana pou Sizàn. Men ni. Nou wè la, men lajan an. Mande m paspò m. Mande m paspò m. Y ap chanje kòb lan. Genlè kòb la bon. Yo mande m paspò m. Yo gade lajan. Yo mande kòb lan. Lè pa gen manti nan sa. Ok. Ok, ta sanble, kòb lan sanble bon. Mezanmi, fanatik yo, fanatik ougan bo yo, lajan sanble bon. Fanatik ougan.